Ayisyen vann ou, men yo pa ba w papye. Se avan yè mwen konprann sa pawòl sa yo vle di. Paske se yon pawòl grann mwen te konn ap repete souvan. Nou menm Ayisyen, nou se yon nasyon, menm kote ke nou pran w, nou mete w anlè a, a la segonn nou voye w atè. Donk, sa k fè m antre jodi a konsa, semèn sa a? Sijè daktyalite n, nou pral pale de Guinness, Guinness Records, epi Chèf Lin. Jan nou konnen l, Chèf Lin e te patisipe nan konkou sa, nan gwo konkou sa, e li te rive fè 8 jou, e li te bay, m ta di, se 9 jou, men se 8 jou ke li te anonse ke li t ap fè nan konkou sa. Donk, anpil moun, anpil Ayisyen fè 8 jou live, anpil Ayisyen t ap ba l love la sou TikTok, anpil Ayisyen, chanèl li te a 100 000 moun, pandan 8 jou a l pase a 800 e plis moun. Donk, tou sa pou n di w ke e nou te pran Chèf Lin a kè e nou te vrèman solidè avèk Chèf Lin. Malerezman, pou yon rezon ou pou yon lòt, e Chèf Lin te vle e fè manadjè li pase kòmsi pou sa l ye, alò pou sa l reprezante pou li, paske se li k t ap di la manadjè l dès le départ, e l te twouve nesesè, choz ke m pa ka blame li pou sa, li te twouve nesesè pou l vini, pou l di piblik lan, e ke men ki moun manadjè l ye, men kisa manadjè l fè pou li deja, men kisa manadjè l, m ta di, envesti nan li deja. Donk, men malerezman, diskou lan te mal pase. Gen de pawòl, bon, m konprann, paske e se pa tout moun ki ka jere rezo sosyo, e se pa tout moun tou ki, m ta di, on moun ka konn pale, men w pa konn kominike. Donk, se pa tout moun ki ka veyikile yon mesaj pou mesaj la pase klè, nèt e presi. Donk, te gon pati nan diskou sa a ki te on ti jan deranje pèp ayisyen e malerezman, a la segond, yo te fè TikTok, m ta di, e bani paj sa. Men erezman, e ann di, au cours de la journée, Chèf Lin te vin retwouve paj TikTok li a. Wi, Chèf Lin t al reprezante Ayiti. Se pa Chèf Lin sèlman ki t ap jwenn onè. Paske lè y ap pale de Chèf Lin, yo pale, yo di yon Ayisyèn, donk, ki genyen konkou Guinness sa a. Donk, sa vle di ke, m ta di se tout Ayiti, se tout Ayisyen, zye lemond antye te sou Ayiti. Donk, m panse ke, e pitit ou fè dezòd, ou pa ka tiye l, w ap kale l, w ap egzòte li. Ou konprann? E jan nou gon pwovèb ki renmen di, les linges sales se lavent en famille. Donk, nou pa t, pou mwen menm, m panse se te ekstrèm pou n te rive nan nivo pou nou te fè, nou te tèlman repòte paj lan, li vini, TikTok te oblije bani paj la. Men plus de peur que de mal. Donk, mezanmi, m panse ke wi, e gen bagay ke n t ap atann pou Chèf Lin di, e vrèman gon pati ki trè mal sonnen nan zòrèy mwen tou nan diskou lan. Men se pa t on rezon pou nou te gentan, tout pawòl m tande k ap di, tout mo, nou gentan ap joure, nou gentan, franchman, m panse ke li pa t merite pou nou trete l osi sevèman. Se vre, mwen menm tou m pa t apresye pati sa nan diskou lan, e mwen menm tou gen bagay ke m pa t renmen, men se pa t on rezon tou pou mwen kouri jete, gentan bliye tout bèl bagay ke Chèf Lin sot fè a. Donk, Chèf Lin te gentan pale, li te gentan eksplike ke sa nou panse a se pa sa, e m panse ke Chèf Lin gen pou l vini, pou li vin pale egzakteman de sa. E m panse pwochèn fwa, avan ke Chèf Lin soti pou fè yon diskou, l ap byen pran san l, byen chapante l, pou li pa fwase pèsonn, ou di mwens pou li, petèt gen moun ki te gen dwa pa dakò, men gen de bagay si l pa t di yo nan diskou lan, bagay lan pa t ap rive osi grav, li pa t ap sone osi grav. Donk, mezanmi, ann nou sipòte chèf la paske. Bèl bagay li sot fè, se pou Ayiti, se pou Ayisyen, e sitou sèjousi nou pa vrèman gen vrèman bèl bagay k ap pale de nou, bèl bagay k ap pale pou nou. Donk mezanmi lè nou jwenn yon ti grenn resi soti tèt li pou fè pale de nou nan peyi a byen. Donk menm si l ta fè yon ti erè, nou ka tape l sou do men l, nou ka oryante l, nou ka di hey sa pa bon, men an nou pa sakrifye l, paske nou pa ka sakrifye afè n, afè n se pou nou li ye, nou ka toujou egzòte l, nou ka toujou oryante l, men an nou pa sakrifye l. Donk nou se Ayisyen, mèsi Chèflin, bravo Chèflin e bravo a tout moun ki te sipòte Chèflin, bravo a tout moun ki te kwè nan pwojè sa, ki te akonpanye l, ki te kòmanse avè l, e m panse ke konsa, lè n akonpanye, lè nou kòmanse, lè nou bay lòt ki pa gen ouvèti, ouvèti, l'union fait la force. C'était avec vous Varda Love. À la prochaine.